Bonswa, bonjou, depandamman de lè w ap gade videyo sa a. Donk, pa bliye, jan ke li make nan anons lan anba a, videyo a se pou montre, se pou ede paran yo ki ap viv Brezil, oubyen ki ap viv Chili tou, pwosesis, kisa yo dwe fè, ki papye, ki pyès yo dwe genyen pou yo ka retire, fè timoun yo vin jwenn yo nan peyi kote yo ye a. Donk, jan ke li anonse an, jodi an, nou pral pale w de dosye sa ki rele byennèt sosyal. Donk, se yon papye ke Leta rekòmande. Donk, gen anpil paran ki di lontan li pa t konsa, kòman fè kounye a, bon piti patata. Donk, rete la, nou pral montre w tout pwosesis yo e tout papye ke w dwe genyen. Pa bliye, banm yon like sou chèn sa e pa bliye abòne ansanm avèk kanal la pou plis videyo ka rive jwenn ou lakay ou. Re bonswa ankò, jan ke mwen te anonse nou l, e nou bèl e byen pral pale ansanm avèk nou e moutre nou ki pwosesis, byen antandi, ki genyen pou yon minè kapab deplase ale jwenn paran l ki ap viv Brezil. Mezanmi, gen anpil moun ki bay tèt yo anpil pwoblèm. Donk, a savwa ke yo pa konnen kisa pou yo fè, sa k ap pase konsa, yo pa konnen ki dosye pou yo ta bay, eksetera, yon fason pou yo kapab genyen sa yo rele byennèt sosyal la. E gen sa ki di tou ke li pa t konsa avan, yo te rantre pitit yo fasil, bagay sa yo. Men ou konnen an tèm de lwa, an tèm de dekrè, sa vle di tout bagay ka chanje a tou moman. Se sa ki fè yon peyi, peyi. Anben, jan ke nou kap gade l la sou ekran telefòn mwen an, paske mwen oblije vini menm sou galri telefòn mwen pou m kapab moutre nou l. Jan ke nou kap gade l la, sa se lis dokiman yon paran, oubyen minè lan, oubyen moun kap deplase ansanm avèk timoun nan sipoze genyen. Avan m rantre nan lis dokiman yo, m ap mande w silvouplè pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan, epi pa bliye bay videyo sa yon like pou mwen. Paske pral gen anpil videyo, pral gen anpil enfo ki pral bay, mwen ta swete ou patisipe ansanm avèk mwen. Epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou chak videyo ke m lage pou kapab tou wè l. Anben, pa bliye yo toujou se dekantasyon yo, se 3 kategori li fèt. Ou kapab gade l. Donk se IBERS ki se Institution de Bien-être Social et de Recherche Petit Patata. Donk se dekantasyon an se 3 kategori. Premye a se pour l'enfant, dezyèm nan se pour l'accompagnateur e twazyèm nan pour les parents. Yo pa di pour le parent non silvouplè. Yo di pour les parents. Donk avan nou ale pi lwen, pyès yo egzije pou timoun nan se 2 kopi ekstrè des archives, 2 copies de la première page du passeport, 2 copies de visa. Sa vle di lè yo di kopi viza, kèlkeswa viza timoun nan te ka genyen an, kit li gen viza Sendomeng oubyen tou li gen viza Brezil, fòk li gen 2 kopi nan chak viza sa yo. M vle nou konprann sa m ap di a. Epi, 2 kopi, alò 2 foto idantite, donk ki kapab idantifye timoun nan egzakteman. Epi 2 kopi biyè davyon. Donk kopi biyè davyon an, lè w rive nan biwo IBERS lan, se pa ou menm ki pral di men kilè timoun nan ap vwayaje, men se biyè davyon an ki pral di egzakteman kilè timoun nan li ap vwayaje. Imedyatman ou fin pran pou lanfan mezanmi, w ap tou pran pou lakonpanyatè. Kisa l ap gen bezwen? Kòm nou kapab byen gade l la, se 2 kopi de la première page du passeport. Pa bliye, mwen te bliye sa, timoun nan ap gen bezwen kopi premye paj paspò a tou. Donk yo pa mete l nan fèy yo a. Pa bliye, se mwen menm ki fè foto sa menm anndan meri an, donk yon fason pou m kapab enfòme nou. Y ap bezwen tou 2 kopi viza, sa se moun k ap akonpanye timoun nan, epi l ap bezwen 2 foto pou kapab idantifye l. Ou konprann? Epi 2 foto, alò 2 kopi biyè avyon. Epi mezanmi nou prale pou lè paran, pou paran yo. L ap gen bezwen 2 kopi ekstrè dè zachiv, paske se paran yo ki pral gen plis dosye, ou konprann, pou l bay. 2 kopi ekstrè dè zachiv, ni pou papa timoun nan, ni pou manman timoun nan. Epi l ap gen bezwen 2 kopi d'une pièce d'identité. Donk, pyès idantite a, alò kopi a se paspò, pèmi oubyen pèmi de kondwi, peti patata. Men il sifi ke li gen kopi pyès pou kapab idantifye l. Epi l ap gen bezwen 2 kopi cedola ou kat rezidans. Sa vle di, si moun nan ap viv Sendomeng, l ap gen bezwen cedola, jan yo di l lan, oubyen rezidans, donk jan yo di l an espanyòl oubyen an pòtigè, peti patata. Epi, l ap gen bezwen tou 2 kopi di manda konsila. Ou wè yo fè yon ti flèch nan kopi manda konsila a, sa vle di se li menm ki pi, pi, pi enpòtan. Gade pou wè, yo fè yon ti flèch nan manda konsila, mezanmi. Epi ankò, l ap gen bezwen 2 kopi di kontra de travay tradui an fransè. 2 kopi di manda de travay tradui an fransè. Mezanmi, sa yo trè, trè vrèman obligatwa. Nou pa sipoze voye moun al fè oubyen nou menm nou pa ta sipoze al fè byennèt sosyal san papye sa yo. Epi ap gen bezwen ankò 2 kopi d'un acte d'autorisation par les parents biologiques en cas de l'accompagnateur ne l'est pas. Sa vle di, yo sipoze, bon, sa li menm li obligasyon. Donk, obligatwaman, moun k ap akonpanye a sipoze genyen 2 kopi oubyen 2 ak, 2 kopi, ou konprann, otorizasyon ke paran biyolojik timoun nan, alò paran ki fè timoun nan sipoze ba l. Donk, se tout ansanm de pyès sa yo, mezanmi, ke IBES li menm ki se biwo byennèt sosyal mande pou paran timoun yo kapab voye yon fason pou si yo ta vle jwenn timoun yo, si yo ta vle jwenn timoun yo Brezil, ale jwenn yo Brezil oubyen Chili oubyen Giyàn, eksetera. Donk sa, li egzije, paske swit avèk trafik timoun ki genyen, donk an Ayiti e menm dan lemond, donk leta an Ayiti pran de desizyon oubyen pran de pozisyon pou kapab jere timoun yo pou yo pa deplase nenpòt kòman. Donk, se konsa sa ye. Si nou ta vle kèk prèv, mwen genyen kèk dokiman sou telefòn mwen, m ka pase foto yo, epi omwen nou ka gentan gon ide. Sa se kopi travay, byen antandi, si nou kap gade l la. Sa se yon paran k ap viv Brezil. Sa se kopi travay li. Donk sa se papa a. Sa se papa a, donk se kopi travay li. Epi tou, si nou kab gade, paske mwen te kwè m te genyen otorizasyon la tou. Donk mwen te ka ba nou yon ide. Si nou byen gade, sa se yon paran k ap viv Ayiti. Silvouplè, depi w ap viv Ayiti, ou sipoze gen orijinal la pou pote nan biwo a. Si nou byen gade, n ap wè nan ki biwo sa siyen. Wè, se polis nasyonal. Office National Notarial, bien entendu, de Mesye Fritznel Jean. Si nou ka byen gade. Donk sa se otorizasyon papa a ki t ap viv an Ayiti. Si m te ka jwenn yon otorizasyon paran k ap viv Brezil, mwen te kapab pataje l ansanm avèk nou paske mwen vle nou fòme sou pwen sa. Mwen gen anpil, anpil moun ki poze m kesyon sa. Mwen panse ke nou ap klè aprè ti videyo sa mezanmi. Donk pran ti pasyans pou mwen, bagay yo anpil sou telefòn mwen an. M bezwen jwenn otorizasyon paran k ap viv Brezil la. Ok, sa se paran k ap viv Brezil la. Nou wè kòman otorizasyon an fèt. Donk li gen yon pati an anglè ladan l. Lè fini tou li gen yon pati ki an pòtigè. Kisa sa vle di? Donk, anglè a, pa bliye se otorizasyon li ye, otorizasyon ap sèvi yo jiska Giyàn pou rive Brezil menm. Donk, anglè a se pou lè yo rive, anglè a se pou lè yo rive nan peyi Giyàn Anglèz oubyen Georgetown. Donk, yon fason pou yo kapab prezante l. Epi lòt bout pòtigè a pou lè yo ka rive sou fwontyè Boa Vista oubyen Manaus, Porto Alegre, kèlkeswa kote y ap rive a. Mezanmi, m panse se te tout enfòmasyon sa yo ke m te genyen pou nou pou jodi an. Donk, si nou te renmen videyo an, si nou te renmen jan bagay, jan ke mwen te fè videyo an, pa bliye silvouplè, ban m yon like epi abòne ansanm avèk chanèl la, paske gen anpil bagay ke mwen ap panse pou m kapab pote pou nou. Deja, mwen swete nou pase yon bon moman, mwen swete ke Bondye kapab beni nou.